Bonjou tout moun, byen avan ke nou koute deklarasyon pèp la kote ke yo te kidnape yon dyaspora ki te vin fè yon ti biznis an Ayiti, ebyen pa bliye abòne avèk chanèl la avan pou w kapab jwenn tout notifikasyon sa kap pase an Ayiti. Ann koute ansanm mezanmi bagay nou. Moun sa tande, sa tande. Ou konprann? Se lè sa pou bloke, pou enpoze moun nan ale. Epi fò nou pran sou plas. E lè nou pran, a lenfinitif. Paske pa gen griyen dan nan bagay la. Men depi 4 è di maten nou menm, nou deyò, n ap fè, men n ap pran kou. Paske plis lapolis oblije vin nan debloke, se plis yo gen lit pou yo fè. Wè kounye a la gon alèt nan 31. Gon machin k ap vire won san plak nwa. Gade, m ap fè sa, m tou bloke ankò. Èske m ka fè anyen? Depi la bloke w pap ka pase. Non, men kounye a. Non, kounye a bay alèt la sou li. Men lè konsa, tout moun oblije nan mache debloke. Bon, de tout fason, sinyal la gentan voye deja, paske depi yè swa m fè tout sinyal la gentan voye. Wi, sinyal la voye. Men jan m di nou an, bloke a pa bay ankenn solisyon vre. Paske ou konn sa fè kounye a, li pi alèz pou yo, y ap kidnape moun menm pou ka gen bloke paske yo bezwen lòk. Y ap kidnape moun pou lòk. Kounye a yo fòse w fè l. Sa yo pa vle, sa yo pa ka fè, yo fòse w fè l. Epi moun sa y ap pran kòb lanmen w kanmenm pou li. Li pa bon. Ou konn bay kòb la epi yo. Se yon lòt jan pou nou fè l. Se yon lòt jan pou nou fè l. Moun nan vin fè zak la, yon kout siflèt, nou òganize nou pou nou pran l sou plas. Men depi nou fin bloke apre, se kòmsi nou pa fè anyen. Lapolis oblije vin nan debloke, chan lib, y ap kontinye fè l tout lòt kote. Pito nou debloke, la m pa ka kouri dèyè sa k nan 31. Yo pa ka siyen chèf la. Ok. N ap fè prè, se sa pou n ka fè tou fè va e vyen nan zòn nan. Hey, sòti, sòti.